Ayisyen ki mande m pou m montre yo kòman yo prepare yon homard, ok? Pou m kòmanse, mwen tou kòmanse dirèkteman pou m montre nou homard la. Yon homard, jeneralman, ou kuit sa pandan l vivan. Sa vle di la la, yo vivan la. Ok? Èske nou wè kòman yo kole la, li kole avèk lòt la, l ap brase la. Kon a lè w achte l isit, w ap wè l gen 2 pens, yo mete elastik nan pens dan an pou l pa mòde w. Kounye a la pou m fè homard la, men dlo a, m pral mete l fè yon kou bouyon. Kisa pou m fè kou bouyon an? Sa se li pou nou reteni nan kou bouyon an. Mwen mete onyon, mwen mete ten, mwen mete pèsi, epi mwen mete kawòt. Ou te gen dwa mete seleri osi. Kounye a mwen mete sèl nan dlo a. Yon bon kout, bon kout sèl, ok. Mwen mete pwav an gren. Aprè sa m mete l la, tout sa se gou l pral bay, ok. Yon tas de rhum. Ou menm ou gen dwa mete yon tas de vin blanc. Osi, ou gen dwa pa mete ditou, sa pap chanje anyen, men la sèl choz tout sa yo se bagay ki pral pote gou nan homard la. Kounya la mwen mete l bouyi. M ap kite sa bouyi omwen yon bon 5 minit pou ke tout sa yo byen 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 kuit ladan, sa vle di pou dlo a vrèman gen gou tout sa m mete yo. Epi aprè sa m pral pati homard. Kounya la men l bouyi la, m fin fè l fè 5 minit la, kounya m pral mete homard la nan dife a, nan dlo a. Lè w ap mete l kuit, ou mete l tèt anba, ou mete tèt la ladan, nan dife a dirèkteman, epi kle a, epi pou ke a plwaye, ok. Kounya kisa m ap fè, m ap anlve elastik la nan dan. Se trè enpòtan, fè atansyon paske si l pike w, ou pran nan zen. N ap mete premye bout sa avan, epi kounya la mwen pral retire lòt la, lòt pati a. Mwen repati lòt tèt la, epi kounya la menm mete l la, yon bon 1 minit nan menm konsa, tèt la nan dlo a. Fò w kenbe l pase pou ke a rete byen solid nan men w. Gad. La mentnan, aprè 1 minit kòmsa, e mentnan mwen lache tout anndan l, mwen lage l. Kounya la, apati de mentnan, n ap kontwole 17 minit ou 20 minit, sa va èt pafè pou sa m pral fè a. Se kòmsa yo kuit yon homard. Kounya apre 17 minit la se prè, mwen fèmen fou mwen. Kounya touswit nou fin retire l, kounya la fò nou mete l nan yon lo fwad pou nou arete kwison an. Dlo a, gad, mete glas ladan paske pou l vrèman fwa le maksimòm ke posib. N ap mete l nan dlo fwèt la, nan la kwison an arete la. Sa vle di, Bingo. N ap kite l la pou l refwadi, ok? Men la nou menm sa nou pral fè la tanto, m pral fè ti bouche avè l pou nou, ok? E kounya la sa fè plis ke inèdtan. Se prè. Se sa sa vle di kui un homard, se prè. E kounya yn fwa byen refwadi, ou lè w vin nan mitan l la. Fò kouto byen file la osi la, ok? Ou soutni byen soutni. E vwala. Kounya la m pral retire matyè fekal la avèk menm dlo a. Ok, mwen mete l nan dlo fwèt. E vwala. Epi m konsève sa kòmsa. Netwaye li, m retire matyè fekal la. Tyen, se te plas li sa. Kounya la, men de homard la, se fin, se fèt la. Se sa. Se kòmsa la. Kounya m pral fè yon bagay ki mache bokou avèk le homard. Se beurre à l'ail. M ap montre nou kòman yo fè yon beurre à l'ail. Beurre à l'ail, kisa w gen bezwen? Ou bezwen bè a. Ou bezwen lay ache, mwen mete ladan. W ap mete selon jan ke w renmen, men m ap mete yon kantite pou nou anba l, ok? Epi avèk pèsi ache. Ala mwen menm, bè a lay pa m mwen menm, bè m nan pa gen sèl, kounye a kisa m pral fè? M pral mete yon ti sèl ladan, ok? Yn fwa ke m mete sèl la, kounye a la m ap brase li. M ap byen melanje, trè trè byen melanje ansanm, hein. Mwen gentan fin fè, sa se deja fèt la, bè a lay la. Kounye a la, mwen pral montre nou kòman pou nou konsève l la. Mwen avèk yon saran wrap. Saran wrap la se yon papye plastik li ye, mwen vini avè l. Mwen lonje l tou long sou planch mwen an. Kounye a la, mwen mete papye a sou planch mwen. E pou nou konsève l osi. On sant. Byen, mwen byen aranje l kòmsa. Kounye a la, mwen pral woule l nan papye a. Mwen pral fè l fè on boul. Pati li. Nan fini m fin woule l la. Gad. M byen woule l la. Mwen fè on ne agoch. Mwen byen sere l. Pi lòt kote se la menm choz osi. Kounye a la se sa. Se nòmal. Se byen mou la paske gen chalè. Kounye a m pral mete l nan konjelatè. M pa t fè youn deja la. L ap vrèman nan konjelatè epi sòti m pral sòti l pou m montre nou kòman nou itilize l. Ok. Konjelatè men ni men l sòti la li byen di. Èske nou wè? Kounye a m montre nou kwit yon oma. M pral jis fè yon ti kwison pou nou. Kounye a m pral montre nou kijan m pral fè l avèk omar presizeman. Kounye a kisa m fè, m pran yon kouto byen file, kantite m bezwen an. Nòmalman, si w pa gen plastik pou fè l kòmsa, kounye a ou menm ou gen dwa fè l, si w konn w ap manje bè toultan toultan lakay ou, bè a lay toultan, ou ka ennik fè l nan yon bòl. Kounye a kisa w fè, ou ennik pran l, ou koupe, meton pou sa m pral fè a la, mwen koupe yon wondèl. Wondèl sa se avè l mwen pral fè moso yon mwatye oma ok. Ok kounya men bè a mete fou mwen ap chofe mete bè a lay la ladan. Ke bè a fin fonn fini avèk oma la kounya la mwen metel fas anba kote gen chè vyann nan pa bliye li lap toujou fwa la kounya m depoze li kounya la m mete yon kouvèti sou li pou lè li jis fè yon bon kondansasyon. Pral gon ti likid kap vini ladanl epi nou pral wè sa map fè a. Kounya la aprè yon jan on minit edmi oubyen 2 minit kòmsa, mwen dekouvri li, mwen mete fou mwen trè ba. Nou wè se sa. Kounya la mwen menm mwen tounenl. Li gentan cho deja. E vwala. Kounya la, se fèt la. Se konsa nou ka fèt lakay nou. E vwala. Kòm mwen te di nou deja, kounya la sa pou n al manje la, se ekselan. La mwen m pral koupe yon ti kal la pou m jis goute l pou m wè kèske sa di, oke. Koupe yon ti moso, pase l nan yon ti bè a lay la, epi vwala, m pral gade m wè kisa sa di. Waw! Vrèman, vrèman bon la. Se ekselan, oke. Mwen moutre nou fè oma la, kòman, le but se te kòman yo kuit yon oma. Men m tou ban nou lòt ti altènativ. Se te JFL Cuisine Créole. Jean Fedor Lundi, votre chef à la maison ki te antre lakay nou. Mèsi.